Capeta deve estar tão revoltado. Eu falei, rapaz, todo mundo coloca a culpa em mim. E aí chega a polícia. Gen moun ki di dam sa s on dam ki brav ou ankò ayisyèn sa s on ayisyèn ki brav. E genyen lòt tou ki di ayisyèn sa riske vi l anpil. Bonjou, bonswa, ou sou chanèl Benjamin Jean Baptiste la. Nan peyi Brezil, nan yon eta yo rele Paraná, nan vil Curitiba, yon dam de 36 lane te arive mobilize yon vòlè kote ke vòlè a te vle vòlè telefòn li. Sa vrèman komik, sa fè griyen dan lè w ap gade yon dam de 36 lane epi pou yon vòlè fin vòlè telefòn li, epi pou l di ou pa prale, ou p ap fè yon pa, epi pou dam nan met men sou vòlè a l goumen avè l tèt pou tèt, epi tou pou li frape li atè, epi tou kounye a la pou li mobilize vòlè a, sa nou rele pou bay priz la. Dam nan moute sou vòlè a, li pran men li mete dèyè kou vòlè a, li peze l. Sa w tande a, vòlè a pa ka fè yon pa ankò. Pou w ap tande vòlè a k ap di padon, padon, eskize, e pa fòt mwen, bagay. Dam nan menm ap di se travay pou travay, se travay ki bay lajan, se pa vòlè bagay moun, se travay. Sa di pou w ap gade yon jèn brezilyen k ap vòlè. Bagay la tèlman komik, bagay la tèlman bèl, ou wè tout moun oblije ap gade, rale telefòn yo, fè videyo, yo oblije pa ka di anyen pou misye, podyab ti misye. Sa k bèl la, pou pakèt brezilyen k ap di yo te dwe fè tou fè fen avèk misye, tou tiye misye. Dam nan menm li rete l di misye konsa, se travay pou travay, si m lage w la, ou pral vòlè kòb yon lòt moun, ou pral fè yon seri de lòt bagay. Non, m ap ret tann lapolis pou m remèt lapolis ou. Paske sa w ap fè a li pa bon. Li pa bon, se travay pou travay pou fè lajan. Se pa fouye men w nan bagay moun, se pa vòlè. Lè m di nou sa zanmi m nan, bagay la tèlman bèl, bagay la tèlman komik. Perdão para eu poder soltar ele, para ele não ficar preso. Eu não tenho como para soltar ele. Só eu tenho que entregar ele para a polícia. E ali fez força, não deixou escapar de jeito nenhum. Eu vi que ele tentou, né? E ele tentou escapar, porque depois que ele, antes ele caiu no chão, ele tenta de escapar. Eu segurar ele atrás, depois ele caiu no chão. Eu segurar ele com força. Altamise disse que a infância pobre que viveu no Haiti ajudou a imobilizar o ladrão. E a gente, desde pequeno, a gente foi como criado com homem, porque eu sou três moças e seis irmãos que eu tenho. A haitiana trabalha como recepcionista de hotel em Curitiba há mais de 3 anos. Ela havia terminado de pagar o celular neste mês. Eu acabou de pagar meu celular, eu não tenho como deixar ele ir com meu celular. Então ele pegou na pessoa errada. Eu não vou deixar ele ir com meu celular. No vídeo é possível ouvir Altamise dando um conselho para o ladrão. Porque você sair na rua pra roubar? Me perdoa, me perdoa, Você tem que trabalhar. Em nome de Jesus, me perdoa. Tem que sair, bater pé na rua e procurar um emprego para a gente poder sobreviver. Porque agora é um momento muito difícil para todo mundo. A haitiana disse ainda que pensou em liberar o ladrão, mas tinha certeza que ele iria fazer outras vítimas. Eu não pude soltar ele porque ele podia achar outra pessoa que está com o dinheiro ou alguma coisa, porque esse é o trabalho dele. Isso que ele fez todos os dias. Soltar ele, ele fugiu, depois se ele descer mais para baixo, ele acha outra pessoa, ele vou roubar de novo. Ok. A polícia vem, já solta ali esse vagabundo. Já solta esse vagabundo. É forte a senhora, hein? Foi bem forte. O rapaz se deu mal desta vez. Sim, ele já vai, ele não vai, acho que ele não, esse não vai acontecer mais. E se acontecer de novo, a senhora vai mobilizar o ladrão novamente. Se tem sorte, eu vou fazer de novo. E ninguém sai. Lè w ap li anba kòmantè yo, gen kèk Brezilyen ki di ou fou! W al annafè anba Ayisyèn. Ayisyèn se san konbyen kilo yo peze, w al fouye kò w anba Ayisyèn, ou pi fou pase Ayisyèn nan. Epi l di konsa, se de nas, se twa ras ou pa fouye kò w anba yo, se Ayisyèn, se Afriken, se Chinese. Moun sa yo, chinwaz. Depi w al annafè avè yo, Moun sa yo ou p ap ka fè yo anyen, y ap venk ou. Ebyen bagay la te tèlman dwòl, bagay la te tèlman komik. La n ap gade jèn gason an e nou sot gade kote dam nan t ap pale. Dam nan ap di l ap travay nan yon otèl, li se resepsyonis. L ap esplike ki jan de aktivite l ap mennen e l di ke se yon telefòn li genyen, telefòn nan pa gen anpil tan depi l achte l, epi vòlè a soti pou atraka l. Bagay la vrèman dwòl zanmi m yo, bagay la mande ri. M ap mande nou pou nou fè yon senp ti bagay pou mwen, pataje videyo a, pataje videyo a pou nou wè kòman medam ayisyèn yo ye lè yo aleksteryè. E tankou gen anpil moun k ap di l, si dam nan te an Ayiti epi vòlè Ayiti ta pran telefòn li, li t ap kouri lonje l ale. Li pa t ap menm, li pa t ap menm nan diskite avèk vòlè a. Li t ap annik lonje l ale paske l konnen Ayiti yo t ap touye l. Men, ou konnen piske Ayiti se yon peyi kote ke pa gen sekirite. Men isi o Brezil, gen sekirite epi li annik fin mobilize vòlè a, w ap gade sou plas. Lapolis gentan parèt, yo vin pran n nan men n. Men gen anpil lòt moun k ap fè lòt kòmantè, k ap di prefeitura la kote dam nan ye a ta dwe tou mete l nan lame, pakèt tandout bagay k ap y ap pale. Nan lespri pa m, m ap mande, èske dam sa a, èske l te nan karate oubyen m pa konnen nan kisa l te ye? Pou yon dam alèz konsa pou w goumen tèt pou tèt avèk yon vòlè, pou arive mobilize l, sa nou rele priz la, pou ba l priz, sa se prèske menm jan avèk sa yo te fè Jòj Floyd la lè l pa t ka respire a, lè yo te mete koud yo sou, koud pye yo sou kou Jòj Floyd la, men manzè li menm li itilize teknik men l, li mete sou kou misye, sou tèt misye, epi li chita sou misye, an bon sòlda ayisyèn. Sa vle di bagay la vrèman bèl, li komik. Ann pataje l pou n fè tout Ayiti wè sa k ap fèt la. Pou nou moutre kalite medam nou yo, pou nou moutre pwisans medam nou yo genyen. Sa pou n bay se ankadre jèn yo. Sa vle di gen bagay, gen bagay. Medam yo pwouve yo e la tou, yo tou bay jenès feminin nan o Brezil on pakèt respè e sa fè Ayisyen k ap viv isi o Brezil jwenn yon pakèt respè paske yo di Ayisyen pa nan fouye men nan bagay moun. Ayisyen pa vòlè, Ayisyen pa sesi, Ayisyen pa sela. Ayisyen kwè nan travay yo. Genyen k ap menm kòmante k ap di yo plen Ayisyen nan zòn yo. Se bon figi. Bon figi yo bay nan zòn yo. Sa vle di, jenès maskilen, jenès feminin o Brezil la, pa gen pale anpil de yo. E genyen menm ki di konsa, o, genyen ki San Paolo, a yo bat kò yo, genyen menm k ap defann Ayisyen menm, gen Brezilyen menm k ap defann Ayisyen, yo di, a, e Brezilyen, Brezilyen pa bat kò yo tou? A lè m di nou sa zanmi m nan, zanmi m yo, bagay la vrèman bèl. Bagay la vrèman bèl. Ann pataje videyo a, pataje l pou l rive kote l pa dwe rive. Di zanmi w, di fanmi w, èske w poko gade ti videyo kote Ayisyèn nan mobilize Brezilyen an? Fè videyo a rive lwen pou tout popilasyon ayisyèn nan aleksteryè kou alenteryè wè videyo a. An nou fè sa zanmi yo paske lè w fè sa ou ankouraje jenès la ou fè yo kwè nan tèt yo plis. E lè n ap gade dam nan k kanpe mesye w ap gade potorik fanm nan k kanpe ki fè aksyon sa e pa gen nenpòt ti kòmandan non. Ayiz ou dwe ba l respè a. Menm ke gen anpil moun k ap pale lèd, moun k ap pale bon ou pa ka kont yo chak moun gen pwòp ideyoloji yo, pwòp opinyon yo, yo lib pou yo diskite, pou yo pale. An mwen pa ka kont yo. La n ap gade vòlè a. Sa vrèman bèl, sa vrèman komik. Bon, pou m byen di w, ou te sou chanèl Benjamin Jean Baptiste la. Nou te vrèman kontan pou nou pote ti videyo sa pou ou. E ou menm ki toujou ede nou pataje videyo nou, ou like, ou fè zanmi w, fanmi w abòne. E n ap di w sa nou gen objektif pou nou rive avèk 5000 abòne anvan ane a fini. N ap mande w pou w pataje videyo a, envite zanmi w vin gade. Mèsi paske w te sou chanèl Benjamin Jean Baptiste la. N ap tounen.